Fini an se nan la, wi, nan lanmò la. Wi, Jovenel, lè a pral rive. Lè a pral rive. Se sa Bondye di w. Ki vle di, e. Se sa Bondye di w menm. Wi, lè a pral rive. M pa ka ba w egzakteman yon jou, ki jou. Ki lè. Ki lè, men li près, non, pou ane an, li p ap kite l fè 2000, li p ap kite l rive 2022 an. Li p ap kite l rive 2022 an. E paske li p ap kite l, se sou pouvwa a l ap fè, l ap pran l. Se sou pouvwa. Sa w di m la? Wi, sou pouvwa. Sou pouvwa. Prepare nou remèt tout kòb nou te kidnape yo. Prepare nou remèt tout kòb yo, remèt yo, remèt yo. E depoze lèzam. Amen. Alelouya, amen. Alelouya. Prezidan Jovenel, prepare w, prepare w. Se pa ti zam. Zam a mèt la tèt wi. Zam a mèt la tèt. 13 1 è. Nouvèl la konfime, chèf leta peyi a, Jovenel Moïse n'est plus. Jovenel Moïse jwenn asasina l talè a la lakay li nan Pèlerin 5. Selon tout enfòmasyon ki rete pou n konfime, se ta kòmando nèg ame jouk nan dan. Yo ta menm di se ta Venezyelyen melanje ak Kolonbyen ki gen kontwòl perimèt kay prezidan an, ebyen debake tout ajan, mare met atè, dezame etsetera, epi penetre nan rezidans prive Jovenel Moïse, prezidan an asasinen, e madanm li, Martine Moïse, yo kouri ak li an ijans sou kabann lopital, paske l resevwa anpil katouch. Enfòmasyon sous gouvènemantal yo konfime lanmò prezidan Jovenel Moïse ki nan yon premye tan te blese men ki finalman mouri. Sepandan madanm nan ap pran swen kwè li la. Yo te pale de prezans yon anbilans ki te rive rantre nan kay la maten an e se nan lannwit yè swa pou louvri maten an, atak sa fèt kay sou kay prezidan repiblik la, Jovenel Moïse, nan Pèleren 5. Nan yon premye tan, yo te pale de aksyon nèg ak zam, enfòmasyon ta pral konfime pou rapòte prezans plizyè etranje nan gwoup sa ki pote boure kay ansyen prezidan an. Nan lannwit yè swa pou louvri maten an, kote yo dezame plizyè ajan CIMO. E finalman tire e atenn lavi prezidan repiblik la Jovenel Moïse. Avèk sous gouvènemantal sa maten an nou aprann genyen yon lapolis konsèy siperyè polis nasyonal la reyini nan moman nap pale la e se.